salye tout moun k ap tande nou sou YouTube la, e espesyalman tout zanmi abòne nou e tout sa yo ki gen pou y al abòne ansanm avèk nou. E alò, aswè a, mwen pote kèk eleman de konsèy pou nou, kòm nou konnen l deja. Mwen toujou la pou m kapab konseye nou e sou le plan pwofesyonèl e sou tout fòm. Men aswè a, donk, pa rapò a ansanm de refleksyon ke m ap fè, gen yon ansanm de metye ke moun pa bay valè, moun pa bay enpòtans. E poutan, se yo menm, si toutfwa nou aprann yo, ki kapab pèmèt nou travay avèk pwòp tèt nou pi fasil e byen rapid, san nou pa bezwen yon patwon ki pou ban nou djòb, ki pou ban nou travay. E sou pwen sa, mwen ankouraje tout jèn, ou menm ki pa ko wè ki sa w ta dwe aprann, petèt an swa pa rapò avèk mwayen ekonomik ou pa pèmèt ou pou aprann yon gwo etid, tankou pou al nan agwonomi, pou al nan enjenyè, pou al nan avoka, pou al nan lekòl nòmal siperyè, pou al nan administrasyon, tou sa. Men, mwen ankouraje w zanmi m, ou kapab al nan kouti. Donk, souvan fwa yo nou minimize sa ki gen anpil valè pou nou, sa ki kapab ban nou lajan pi fasil. Men yon moun ki aprann kouti, li pa bezwen moun pou l travay, li pa bezwen travay avèk moun, li kapab travay avèk pwòp tèt li. Pandan l nan kouti an, m konseye w al nan yon kote ou kapab fè 2 zan. Depi sou premye ane, ou kapab gentan achte machin ou. Epi menm rad ou ka kòmanse fèmen pou moun, w ap fè kòb ou. E konsa ou ka kòmanse koud rad. Epi pi fasil pou gen yon shop pou tèt pa w, san w pa travay avèk moun. M ankouraje w zanmi m. Dezyèmman, enfòmatik. Enfòmatik, donk, se yon bagay tout moun ta dwe aprann. Men zanmi m, si w poko wè sa w dwe aprann, si w ka al nan yon kou enfòmatik, ou kapab fè yon ti toule oubyen ou kapab fè yon karyè tou, 2 zan oubyen 1 an toujou. Pandan w nan enfòmatik la, pandan w antre nan enfòmatik lan, kreye posibilite pou w genyen laptop ou, epi pou w gen yon machin enprimant. M pa kache de di w, avèk laptop sa, avèk machin enprimant sa, pandan w lekòl la, li menm ankò l ap ede w peye lekòl ou, nan fè fotokopi, nan fè enpresyon. Epi ou kòmanse ap manevre entènèt lan, w ap pran randevou, pou w fè eskanerizasyon, fè yon pakèt lòt tramite sou entènèt lan pou moun. Ebyen, menm pandan w lekòl la, elèv yo bay fè devwa, yo bay fè kopi, yo bay fè feyè yo. Kòb sa yo w ap jwenn yo, w ap kòmanse tape yon ansanm de bagay pou moun, w ap fè kòb. Donk, byen ke sa pral depan de ki zòn ou rete a tou, sa se yon metye ki ou p ap bezwen fòseman travay avèk moun. Epi twazyèmman, ou aprann fè ebenis. Anpil, anpil moun minimize ebenis, ebenistri, e poutan li gen yon pakèt enpòtans kapital. Yon moun ki nan ebenis, pandan w nan ebenis lan, gen posiblite pou w achte bwa, ou kòmanse fè kèk bèl grenn mèb, met bò lakay ou. Pandan w kòmanse ap fè bèl mèb met bò lakay ou, moun kòmanse wè yo, yo kòmanse ap mande w achte, konsa tou, gen posiblite pou w vin ou kreye pwòp shop pa w. Li pi fasil pou ou zanmi m. Pafwa nou bezwen kouri aprann gwo bagay, e poutan li ka pa menm fasil pou nou travay ladan l menm. Jan, sitou sistèm peyi Ayiti an, li konplike, men poutan sa kapab ban nou lajan pi fasil yo, nou vrèman minimize yo, nou pa konn enpòtans yo, e poutan nou kapab travay avèk yo pou kont nou. Menm jan tou, antreprenè, e yon moun kapab kòmanse ale, ou al aprann yon kou, kòmanse nan kou famasetik. De ou kòmanse nan kou sa, ou pran teknik famasetik lan, enben konsa ou kapab lite ou gon famasi ou. Ou kòmanse, ou ka kòmanse vann medikaman, sa ka poko gen yon gwo famasi, men ou kòmanse vann medikaman, epi kòman, konsa, konsa ou ouvri l, jiskaske l pi gran. Sa yo se metye ki tou prepare yo ye. Anpil fwa nou pa konn enpòtans yo, men yo se metye tou prepare. Men yon moun tou ki ale nan elektwonik, elektwonik ou kòmanse ranje kèk grenn aparèy ou l ap itil ou zanmi m. M ankouraje w, kòmanse, nou, li lè li tan pou nou kòmanse reflechi. Donk, nou pa bezwen aprann bagay pou nou pote gwo non, men aprann bagay pou nou fè kòb, pou nou gen kòb. E jan de metye sa yo m ap di n la, se bagay ki pèmèt nou, nou pa bezwen travay avèk moun, pafwa nou minimize yo. Men yo gen tout enpòtans yo. Sa ka rive nou pa ba yo enpòtans. Mwen, m ankouraje nou. Mwen, m te fè gwo erè, pafwa gen erè m te fè yo. Men jounen jodi an, sa yo m di w la, menm lè ou ka fin aprann yo kòmanse fè kòb epi w al nan lòt travay, Ou kapab vin ou fè inivèsite, ou al nan lòt travay, men sa yo tou rete kòm yon nosyon de baz. Sa yo pèmèt ou kapab rantre kòb ou, ou menm si ou lakay ou rantre kòb ou, epi w malgre sa ou kapab tounen nan gwo travay. Jounen jodi a, m pa regrèt non mwen. Pandan m te isit lan, m te fè yon tan nan enfòmatik. E pandan m nan enfòmatik la, m toujou al travay. Men pandan m toujou nan travay lan, m toujou, pafwa yon moun vin la, l ban m sot yon dokiman pou li. Pafwa yon moun vin la, l ban m fè yon enpresyon pou li. Men kòb travay la, m ap rantre kòb travay. Men kòb sa yo, m soti yon dokiman, pafwa m fè fotokopi, m jwenn yo, pafwa m achte galon dlo. Galon dlo a pa soti nan kòb travay mwen non. Pafwa gen lòt ti bagay mwen m itilize, yo pa soti nan kòb travay mwen. Men enfòmatik lan te itil mwen. Petèt lè m te fenk vin isit, m pa t teni kont de sa. M pa t janm wè, malgre m te fin fè enfòmatik la, m te gen laptop la, m pa t janm achte enpresyon. Men kounye a m kòmanse wè enpòtans li. Menm jan yon moun ki aprann koud, ou kapab nan travay, pandan w nan travay la, epi gen kèk, pafwa yo vin ba w fè kèk travay. Ebyen, ou ka fè l leswa oubyen ou fè l lè samdi, ou fè l lè dimanch, sa pral depan. Sa vle di, pa gen anyen nan lavi sa k pa enpòtan. M ankouraje w zanmi m, pa pèdi tan. Reflechi pou w wè kisa w dwe aprann. Reflechi, aprann yon bagay k ap itil ou. Konsa l ap ede w avanse. Gen bagay ou fin aprann menm si w ap travay, men ou kapab toujou travay lakay ou sou li. Sa ede w, li se yon dyegi ki rantre. Apre kòb ou rantre a, li lè li tan pou n reflechi, n ap viv nan 21èm syèk. Bondye beni nou. M espere nou fin tande videyo sa epi nou poze yon aksyon, fè yon refleksyon. Dakò? Alò, pandan m ap di nou sa, bèl valiz sa yo, se frè m Rochnel ki koud yo. Misye l aprann mekanik, pandan l fini mekanik, li aprann klimatizasyon e refrijerasyon. E pandan l nan bagay sa yo, li potko jwenn travay, li jwenn yon moun ki konn koud valiz. Li pwofite konn koud valiz. Ebyen, pandan l konn koud valiz la, aktyèlman la, se bèl valiz l ap bay. Ou menm ki Ayiti ki bezwen valiz, ou mèt fè l konnen oubyen fè m konnen, bèl valiz, yon seri de bèl bwat. Kèlkeswa bwat oubyen kèlkeswa modèl valiz ou bezwen, w ap jwenn yo. Misye wè mekanik la potko ka ba l kòb, ebyen l antre nan kouti l ap koud valiz. Pandan misye ap koud valiz, li kòmanse ap fèmen yon seri de rad. Misye ap fèmen bèl rad, l ap fè bèl pantalon, l fèmen bèl chemiz, bèl tèt vès li fèmen. Misye ap fè kòb.